solèy la gentan anlè. Non, radòt. M pa t ap dòmi lontan, wi. Sa yon nèg dòmi grangou yè swa. Mwen se dòmi. Mwen chita. Apre sa, lè w gen bèf pou al mare. Mesye o! Lavi a pa bon pou ti nèg ditou. Pa bò isit. Pa gen anyen pou manje. E vye grenn mango menm donnen. Ke lavi a di. Lavi a di, lavi a di, lavi a di. Fò m al anba la. M al chanje bèf. M al chanje cheval yo menm de depi yè yo manje. Fò m al ba yo manje nenpòt jan l ye. Yo pa donnen, gade. Pye yo blanch. Lavil la menm bourik ap kouri a limyè nan dèyè yo, lalin ap monte poto. Kèt. Ban m pran manchèt mwen m fè yon vire al dèyè grenn al nan bèf. Al dèyè grenn flèch. Oh, a m t ap byen fèmen pòt la. Sa k nan tèt ti nèg? Ok. Pa ouvè non. Grenn frèch! Sa se ladann wi. Wey! Grenn frèch o! Wele! Kote w ye la kouzen pa mwen? Apa m la m anba pye mango a! Oh oh, sa nou radòt. E kounye a m leve m wè solèy la gentan moute 17 wotè nan syèl la wi. Ah, sa pa konn rive nou non premye fwa wi. Ah, m pa konprann ditou non frè. Wi. Gen lè e grangou m dòmi yè swa, dòmi twonpe mwen wi. Ah, afè grangou sa tout kote l ye. Grenn frèch o, genlè n ap oblije kite mòn nan pou n lage nou nan vil la wi. Sa n ap di la? Ou gen moun nan vil? Ah ah, sa k pase frè m? Apa nou la? Si m gen moun nan vil, Wi. Ah ah, ou pa konnen m gen yon vye kouzen mwen k ap byen mwen, e Brejèn li ye lavil la. E Dèspè wi. Ah ah. Pa di m. Sa kouzen w lan ye? Dèspè Brejèn. Ou pa konn wè nèg ki konn ap bagay fè gwo bagay yo lavil yo. Nèg radyo E gwo kay, bagay nèg k ap chante toutan, bagay. Oh, atis. Rap, bagay sa yo. Ou wè sa m di w? Ou pa konn pale tou non menm. Nèg k ap rap. Mwen konnen frè. Ti nèg e konsa. Mi wè mwen m te fè 2 jou, mwen menm malgre mizè a rèd nan bounda nou pa t fè anyen sou ban lekòl menm non. Monchè grenn frèch. Ban lekòl la pa bay non frè. Ban lekòl pa pou menm si w di ay fo mi k mòde w nan bounda w. Anben, ou konnen fò n jip wi. Ebyen sa n ap fè la ba, enben sa n ap fè la frè. Li gentan twò ta, fò n al pran bèf nou. Ou te gentan pale ak kouzen w lan pou l vin dèyè nou? Non, m poko fè sa non. Nan ki telefòn? Mwen kè m gentan cho. Ann al bay bèf yo manje la. Ay! Monchè, m poko met anyen nan vant mwen la non. Bon, m te jwenn ou t ap manje mango. Ah, mango, e pa vè l ak mouton anba lestomak mwen. Ann al nan bèf la. Sa yo vre, sa yo vre. An la kouri, an la kouri. A vre koko la ken. Men kouzen, lè avan n al la, sa n ap pale. Gade kouzen. Fò di a se yon gwo pawòl li ye wi. Lè n al lavil, n ap pito mennen lòt nèg andeyò. N ap pito mennen nèg andeyò. Men kouzen m pa ta renmen nèg yo, nèg yo gon mès kouzen yo pran bèf yo fè afè pa yo avè yo. Non! Sitou bèl ti bèf sa m gen la a. Hein kouzen? Hein? Li pa mal vin niche dèyè lòt la li menm. Monchè, kounya n al bay bèf yo dlo, tande. Bagay pa m nan dous. Ban m bon dènye la. Ou vle bon, e ou grangou, vle bon. Ah, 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 kouzen. Kouzen, vye grenn diri k plen vant nèg, atò dlo bay sa, yo pral fè yon bagay. Ou kontan nan diri? Ah, ah. Ou vin gen lam. Ah. Ou vin gen patat. Ah, kouzen. Ou vin gen bannann. Ah, ou mèt pe, monchè, pa pale. Ou vin gen majònèz. Non, ou konnen diri a. Ou manje lam nan tout kè. Sa. Mezanmi, oh, kouzen, w a di m pa wè, w a di m pa wè, non. Men, w a di. Gade w radòt. Kounya e nan jwe, wi. Nan jwe, wi, kounya, men, yo mawonnen tèt yo nèt, wi, men. Gade yon koze, gade yon koze, gade, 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 kouzen ede m demare non. Bon, kouzen, se yon nèg ki gen pwoblèm. Bon, m pa ka demare pa m non, aprè m demare pa w la. Ah, ah, ah. Ah, non, pwoblèm, mesye. M mande w ede m demare. Ou pa fè sa pou kouzen, wi. Sa, kòman, oh, oh. Sa, on senp ti, on senp ti. Ah, kouzen, on senp ti. M prèske bon. Mezanmi. Bon, mwen menm, kouzen, m pa konn kilè m ap bon. Mwen menm la, m gentan bon. Paske ou menm ou se nèg ki renmen yo, mwen menm lè w pa okipe. Lè m pa okipe bèt mwen. M pa nan rans non. Lè, a demare fè m swe. E, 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 poze w, mezanmi. Ah, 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 ah. Ou poko fini ou menm? Èske fini, kouzen? Ou konnen m gen kouray. Malgre m nan mizè, m gen kouray tou. Ah, ah. Yo genlè panse n pa gen kouray. Bon, ale menm, menm, pa. E, kanpe la. Poze, poze, poze. Ale, ale, ann ale. Kouzen, demare, demare, e, bay zam rayi a, kouzen. Bèf ou a maledve, kouzen. E, kanpe la. Ale, ale, poze, poze. Mezanmi, poze, poze, poze. Poze. A tou kou manje l ap manje bò wout. An nou manje mwen m poko pran. Mwen m gentan pa wè nou la, lavil tèt dwat mwen. Lavil! Mwen m papa, ou plis sanble nèg nan mòn nan ke mwen. Ou wè m tèlman gentan nèg lavil, m menm bliye mennen bèf. M bliye mennen ti bèf la. Mwen lè m ale, lè m ale, m ap kite nan nèg nan mòn isi. Mwen pran sant lavi. Monchè kouzen, e pa sèl sa l gen pou l fè. Ann al mare yon kote pou yo vale, paske m kwè Pa m nan sou bwè. Kòm nou menm nou p ap bwè. Pa m nan ap bwè. Ou pa bwè? Ou p ap sou nana di mwen. L ap bwè. E pa eklere, m tande bwè kote l. M bwè kote l. M tande eklere, m tande m ap mennen restoran. Gade. Ou menm w ap pale de restoran. Mwen gen m ap E bon, sa, e lò vini sa m bon rèv. M te bon rèv. Ay, la sou liye vre, kote l ap bwè l al kaka. Ay, ras, mwen nou kochon menm, yo menm bèt ou kochon. On bèf li ye pa menm kochon menm. Monchè kouzen. Mwen mal. Mwen mal, mwen mal. Anyen pou m bay. Kouzen. Wi. M ap tou di w sa kouzen. Bò isi a, se sanzave. Lè nou ye la, nou n ap chanje non. Kòman w prale? Se mache m pa konnen bèf yo menm yo manje, yo manje e yo bwè. Mwen menm, pa pou di w anyen m bwè. N ap tou mare yon sèl kote. Yon sèl kote. Mache. Y ap viv. E menm nou menm. Y ap viv tankou frè. Sa m di w la kouzen? Monchè, mare sa, mare sa pou kouzen. W ap viv tankou kouzen an kouzen. Paske ou ka vole nèg la depi isi ou gwen tou w ap ban m travay tou. Ah ah. Ah bon, fò n travay wi kouzen. Afè w pa bon non. Afè w pa bon. Anvan se kann ak sik w ap manje. Ou pa konn bagay sa non. Ou pa konn bagay sa. Ay fransè li ye bon frè. Sa e di bon. Fò m ta pran yon long. Sa se di bon fransè monchè. Non, sa pa bon non. Kann ak sik, wi. Kann ak. Se kann ak sik. Mwen, m ap tou bay pa m nan yon dènye bagay. Apre, mwen, e on moun de byen m ye, wè sa m di w? M sèvi byen ak bèf mwen. Anben, m ale, m pa rete non. Nou pral pale. Ah, kouzen, ou fè m wont. Ou wè eskanp mwen eskanp wi. Kounya kouzen, e nèg lavil ou ye. Hein? Men, chante m ta fè, m gade atis wi. Ou vle di kouzen w atis li ye. Lavi a di pa bò isit. Men toujou nen se kann ak sik. M bon. Mesye o. Gadon koulin men. Genlè e pa sèl foutbòl ou konn jwe non kouzen. Lè m pral lavil, lè m pral lavil fò m al a koulin nan. Ou konnen m mechan, m ap dakò nèg manyen w nenpòt kijan. Si nèg la manyen w selon jan m ka kouri, men si e pa m ap rete. Kouzen, nan machin, m tande, kouzen m nan gon machin frè, bagay sa yo pa monte yo, bagay sa pa monte yo non. Se vre? Wi frè. Kilè m prale menm? Ah, m ko rele misye kouzen. Se li k ap di m l ap vin dèyè m wi. Men m te gentan fè rèv la mwen menm lòt bò a m ye. Men kouzen, w twò cho. Ah. M pa ka ri ankò non. Bagay yo rèd, bagay yo rèd. Depi tan kote n te ye, e pa t la n te konn ap manje ti mango nou ansanm. Ou menm! Menm si kounye a e plat diri n pral manje a gwo kwis li bay kòden. Ou pa wè, avè m ou baze sou telefòn. Pandan w pale de kwis kodenn nan. Men lavil la wi. Men anlè nèg yo, men anba yo, wè kwis kodenn. Wi. Ou di, kòman yo rele nèg sa yo, nèg k ap fè spò? E pa sa? Nèg k ap fè spò. Ah bon, ah, kouzen. E kon gwo. Nèg nan mòn. Kouzen fè m ri. M renmen lè w di m bagay sa yo anpil. Kòman w di Kongo? Kongo. Gon bagay yo rele w pwa, ou met pwa dèyè l, al wè kouzen. Pwa Kongo. Sa w ap konnen? Bagay bon. Eh, kouzen, kouzen. Ebyen, n ap ale kouzen. Anben, oke. Ou pa ban m di kay vann non. Oh, bagay sa ki nan moun dwa, monchè, bon gen po epi w ap. M konn sa.